Li ouvè! Yo, Sa gen la? Sa gen konsa menm? M pa wè w nan street menm non. Ah, yo, ou genlè pa fè nouvèl men. Ki nouvèl? Sa k pase menm? Ebyen pa ni la men, voye je nou, gade pou wè non. Kisa menm? Sa w wè la, ou wè jan FIFA maltrete nou menm. Sa FIFA fè a menm? Depi lè FIFA fin lage brother m gon sèl dyare, vant fè mal, vomisman, lafyèv brother, jiska mentnan m poko ka santi m byen. Ou wè FIFA lage Brezil anba kòch nou la pou sifoke nou? Anben, pou sa menm ou gen tèt fè mal la menm. Bon, e sa w t ap chèche menm? Ah monchè, e sa w te bezwen yo ba? Moun ap jwe, se yon blag, yon fason de pale m ap di pou ban m Brezil, ban m Ajantin, ban m Lafrans. Men se te yon blag. Kareman FIFA ban nou Brezil la. M pa kwè final la klè nan tèt mwen la menm. Mwen nan final m te gentan wè m la. Ah monchè, e sa w te bezwen yo ba w? Bon, mwen yo mete Morocco, Ayiti. Bon, e pa Morocco pou yo te mete, monchè, e pou yo te mete Ajantin, lòt gwo ekip yo, pou yo mete anfas Brezil, monchè, e sa w t ap mande, pou yo te Sa w di, sa w di pou yo te fè? E pou yo te mete tout gwo ekip yo, Morocco pa ekip pou yo mete devan Ayiti. Men sa m ap fè pou ou, ban m sa. Ou wè menm jan w te rantre a, chèche menm chemen pòt la, tou sòti mwen. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale, m santi m mye kounye a la, frè m, mèsi. Kite peyi m pou mwen, kite ekip mwen pou mwen, m ap chanpyon kanmenm. Jan nèg dwòl. Ajantin ou di a m a jwenn li nan final. Manman w, Ajantin pou yo te ban m. A Frans, ou pa t vle m pase menm nan premye tou. Brezil, n ap gentan konnen, men yon match nul n ap fè avè w. Gèt manman tout malfektè yo. N ap bon sou yo kanmenm.